Yo, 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 yo. Mèt moun sèl mwen ap pase sou Facebook la ou menm. Lòt jou m konte vin fè m sa sou Facebook la, fè bagay yo la papa men. Monchè, m tande pale de Facebook sa, bon bagay sa. Ki, m bezwen enskri nan bagay sa. Men enskri pou enskri nan Facebook monchè. Ah, ok, ok, pa gen pwoblèm non. Kòm m pral bò kote yon patnè m anlè a la ki rele Monsanto genlè, m ap tou fè misye enskri. W ap fè misye enskri? M ap tou fè misye enskri. Pil bagay. Pil bagay. Ooh, mwen ki. Ou pa renmen. Ayayay. Ay malè nèt wi. Depi w sou Facebook papa w gen anpil fanm. Se vre. Gen kòb resan bay. Bon mwen wè ki bon bay kòman m bay. Se vire tounen moun ap bay ou konn sa m di. Ou poko gen ki tap danse men. Oh, bon depi m sou Facebook la m ap jwenn fanm. Ok degaje w. On gade sa pou mwen. M ap gentan konnen. Wè sak bèl la, kounya m leve la maten an m poko manje on mèd. M grangou m pa konn, m poko konn ki bò m pral manje la. Sak bèl la fò e fò m manje jodi a. Fò m manje. Fò m jwenn on mawozo m kase kou l menm. Chè nèg sa vòlè anpil wi menn. Kiyès se pa Smog? Oh! Monchè e nèg kap fè it nan vòlè a nan moman an wi. Chè fò siveye yo. Sa gen la mesye, sa gen la, sa gen la, sa gen la. Oh, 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 balo, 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 balo. Pa gen tan, pa gen tan, sou Facebook. Tchaw, tchaw, n ap pale, n ap pale. Vini monchè. N ap pale aprè, n ap fini, n ap fini. Oh, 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 gade nèg m ap chache mesye. Sa gen zanmi. Poze wi frè. Ou menm m ap chache wi frè. Sak pase ou bezwen m? Poze. Oh, oh. Monchè, talè, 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 talè. Sak pase pa la? M sot kote patnè anba la, l ap montre m yon seri de bèl moun ki gen sou Facebook frè m. Woy! Sou Facebook m bezwen ye la. Sou Facebook? Sou Facebook. Sa vle di ou bezwen enskri? Wi, m bezwen enskri. Èske w ka enskri m byen? M ka enskri w byen, men se sou. Jan m wè moun yo, y ap pase a wi. Bagay ki gen kòb tou wi. Oh, oh, telefòn mwen tou la wi. E vre? Oh, oh. Men sa ki gen ou vin a pyès ou menn? Pyès? Wi. Men wi, m pa janm pa mache avè yo non, yo la. E vre? Men sa ki gen m pral ba w sèvis kounye a menn. Ok, pa gen pwoblèm non. Paske w konnen, ban m, ay, ban m gade mwen si ba yo la. Sa gen, tonton Mirak gen lontan m pa wè w wi. Ah, nou poze, nou poze frè. Sèvi gason m, m pa wè w lontan non. Ebyen mwen m pral ba w moute wi, sa ki gen, ou konnen w ap bezwen foto tou? Foto? Men wi. Ebyen pa gen pwoblèm. Ebyen pa gen danje non. W ap tou fè foto yo pou mwen? M pral ba w sèvis. Wè. Ban m non an non. Eple l pou ou? Eple l pou mwen. J I L I S J E R D S A N O T. Hein? Ou pa tande? J I L I S J E R D S A N O T. Ok. M fon gade ankò. Ou pa bezwen gade, m eple l ba w. Men e jan w ban mwen nan. Ou genlè pa fè menm deng dege deng ou pa fè non men. Oh, w ap pale mal. Ok zanmi m nan ebyen. Ou ap bezwen 50 riyal wi pou m fè l pou ou. 50 riyal? Wi. Men se yon sèl 50 riyal la m gen la wi. Ebyen w ap oblije bay li paske se total maksimòm nan. Men patnè m ou ye ou pa etre pyès la. Men se pa fòt mwen, se pou leta m ap travay. Pou leta tou? Pou leta. E pa vre, jan m wè bagay sa frè, pa ka pa gen leta ladan. Non, pa ka pa gen leta. Men 50 riyal la. Wa! Oh, oh! Ebyen wa kole la lèt kande la m frè. Ebyen ok. No problem. Pa gen kande la misye non freo. M pral ba w foto wi zanmi m nan. Eh, pa gen pwoblèm non. Ebyen ok. Men ki bò k ap vire sou ti plas la dèyè a la? Non, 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 kote w ye a ou bon. Non, sou ti plas la n ap vire lòt bò a la. W ap vire sou ti plas la? Ya, ya. Byen avanse. Ya, se la m di w m ap fè foto a. Ou wè sa m di w la? Men si se la w ap fè foto, enben. Mwen jwenn w bat. Ok, pa gen pwoblèm. M pral ba w foto. Wè m bon? Ou bon wi, ou bon wi. La. Wè m bon la? Bon, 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 bon wi. Ok. La. Ou ban m yon lòt pòz ankò? Ou al pran m la kounye a. Ah, ebyen, ok. Lè moun Ayiti yo wè m papa. Tèt chaje nèt wi. Plezi. Ok. Ou wè. Ba konsa. Ou wè m bon la? Ou bon wi, ou bon wi. On lòt ankò, on lòt ankò. Se m pral fè Facebook la. Fò w fè yon ti ri tou wi. Oh, ah! Jan m konn ri. Monchè, anpil respè papa. Respè pou ou tou. Bon, nan kilè Facebook la bon la kounya? Monchè, ap pran yon semèn patnè m, ap pran yon semèn ou gen Facebook. Yon semèn, yon ti tan. M panse m pa ka pran 4, 5 mwa wi. Non, non, pa gen bagay sa. Pa gen pwoblèm. Se depi w tande se bagay leta k ap fèt, bagay nòmal nèt. Bagay nòmal. Pa gen pwoblèm. N ap pale. Ki bò y ap pote l ban m nan bwat lakay mwen? M ap fè kore ekri w. Pa gen pwoblèm. Wè. Solid. Sa gen la, sa gen la. Sa gen mesye. Nou pa m lage baz nèt, nou pa m lage baz. Monchè, sou Facebook, li sot enskri la, sou Facebook. Men enskri papa. Ki non ou ye m voye yon demand ba ou? Talè li poko bon non semèn nan bon. Y ap voye l pou mwen. Kisa k ap bon nan semèn nan? Facebook la. Ban m bon non non. Nou kontan, nou konnen se nou sèlman ki te pou sou Facebook. Ou pral plen fòm kounye a. Bèl foto nèg pa m, w ap wè m. Ki yon ranpli, ki yon ranpli fòm nan, ki yon ranpli fòm nan ou fè? Yo mande m paspò, rezidans. Ki yo sa? On patnè m ki rele Monsanto. Bon bagay sa. Li pa fè m pa ranpli fòm. 50 real sèlman, 50 real. Fòm ou ap ranpli pou Mexique oubyen? Mexique? Tande misye, m di w, m di w. Pou Facebook. Facebook. M pa konprann sa. Li kontan, sa vle di li sèlman te pou sou Facebook. E fòm li pa vle genyen. Se gen nèg ki mawozo wi mesye. Kòman mawozo? Ou mawozo amò frè. Mawozo. Yo konn nan radòt sa pou bay Facebook mèt la. E pa se frekan non ye. Gen konn nan radòt sa, kale sa kale la. Gade lè. Misye ap Misye pa lou men.